24 an depi Wilner Auguste avèk staff li te pran inisyativ sa a. E jodi a, ankò yon fwa, nou la, mwen vini avèk pitit mwen, avèk zanmi, pou vin sipòte jan ke m te anonse li. M te di nou n ap la, nou live, e nou gen avèk nou Julien ki se youn nan gwo motorit gason nan kominote a k ap fè yon travay ekstwòdinè. Julien, kòman nèg ye, monchè? Ou sou Mas, ou sou Mas Info News. Monchè Guitar, m kontan wè w la, brother, m excited, non sèlman pou plizyè rezon, e paske antanke frè, mwen kontan le fèt ke m kapab la pou m selebre idantite m, selebre koulè m, selebre drapo m ansanm avèk ou. E dezyèmman, n ap gade Blue Hill lan la, nou wè Blue Hill lan chofe la, nou konnen Ayisyen pral desann, pral tranble Matapenn la, pou n kapab fè prezans nou rekonèt nan peyi isit e nan Boston. Alò, yon ane sa a li espesyal. Li espesyal paske nou ka remake ane 2026 la se ane Ayisyen fè plis eksplwa. E 18 novanm 2025, nou kalifye pou Koup di Mond. Ou menm kòm Ayisyen, kisa sa vle di pou ou e jodi an, kòman w ap fete jodi an la a? Pale avè nou. Monchè Guitar, jan w di bagay la, sa vle di yon pakèt bagay paske Ayisyen, Ayiti non sèlman kalifye, n al nan Koup di Mond, e m si ke si w ap gade depi nan kòmansman ane 2026 lan, se pak an pak, pa kanpe, tout kote w vire, tout social media w monte, ou tande Ayisyen gon eksplwa y ap fè, y ap kalifye nan tèl bagay, movie ayisyen ap sòti, mizik ayisyen popilè, yon pakèt bagay k ap fèt. Donk, m panse ane sa a, se yon trè bèl ane li ye pou nou. Mwen trè fyè ke ekip lan pral nan Koup di Mond. E yè m wè nèg yo te mete lis ofisyèl lan deyò. Donk, se yon ekip tèt chaje. E m si ke koup sa a, se Ayiti l prale ane sa a. Ah! Ariel, do you take him? Is he in the video, Arthur? You have to pay attention, okay? Alright, so, ou tande sa Julien di? Wi. Ane sa a, koup la pral Ayiti. Koup la Ayiti l pral ane sa a, paske pa gen manti nan sa. Paske jan n pran koup la nan 18 novanm, sa vle di ane sa a se yon lòt batay li ye. Pa gen manti nan sa non. Pou moun ki tande m nan radyo, chak maten m ap pale m di, chak maten m ap pale m di Ayiti ap chanpyon. Gen nèg ki di m fou, m pa fou. Se yon verite e l ap fèt kanmenm. E menm si n pa chanpyon, n chanpyon deja. Wi, n chanpyon deja, n chanpyon deja, n chanpyon deja. Alright, Julien, mèsi man. Bon bagay. Kapwa Lamò, Kapwa Lamò, di nou non kòman sa ye? E yon ekip aprè lamò men. Ou te konnen wòl Kapwa Lamò a nan, Kapwa Lamò nan endepandans lan. E nou menm nou pa t pè goumen. Epi jiskaske m te rive di ke boulèt se pousyè. Boulèt se pousyè. Vle di ke ou gen gason nan gason pou kanpe pou defann endepandans ou, pou defann tèritwa ou. Monchè, nan kominote a n ap di w mèsi paske w chwazi reprezante gwo pèsonaj sa a. Gen anpil nèg ki pa t ap vle fè l, men ou fè l. Nou felisite w pou sa. Nou swete ke bagay yo tout bagay byen pase. Epi n ap pale ankò men. Mwen ki pou remèsye w paske w ban m privilèj la pou m te eksprime m. Bon bagay patnè, kenbe la. Desalin kòman nèg ye? M salye w Desalin. Fò m bay Desalin, ou konprann? Fò m bay Desalin respè a. Kòman nèg ye monchè, ak ki santiman w ap reprezante gwo pèsonaj sa ki se Desalin, yon nèg ki te goumen pou nou? Se toujou yon fyète pou nou paske ou konnen ewo lendepandans sa yo, fò toujou mete yo an valè. Paske san yo menm nou pa t ap gen endepandans. Li toujou bon pou kenbe non yo wo, pou fè non yo ap site nan zòrèy moun, pou memwa a pèdire, pou sa k ap vin dèyè, pou yo ka toujou kenbe tradisyon an. Trè byen, trè byen. Monchè, ki mesaj pozitif ou ka kite nan moman sa a? Nou konn moman sa a se moman ayisyen yo. So, ki mesaj ou ka kite pou pèp ayisyen yo? Ou konn sa nou bezwen, sa nou bezwen se lapè, se sekirite, men nou bezwen tèt ansanm. E wi, rekonsilyasyon, men pa san jistis. Ou konprann? E misye di yon gwo bagay la, wi. Wi, men se bagay sa yo, se bagay sa yo nou bezwen. Misye di yon gwo bagay la, wi, misye di yon gwo bagay. Misye genlè konn tande m wi lè m ap fè emisyon yo menm. Souple, oh, kòman w ye? Ah, men manman kominote a. Ah! Men manman kominote a, alò nou gen avèk nou la manman kominote a nan Boston. E moun sa yo se moun ki te travay, ki travay anpil pou jodi an, pou nou ka gen sa k rele parad, pou jodi an tou, pou nou kapab, pou nou, egzakteman. E moun ki goumen tou lè yo te mete etikèt sida sou do nou, ki t ap goumen pou yo retire bagay sa a. Alò, di nou non kòman w ye, fò ti pale avèk Ayisyen yo non. Paske lemonn ap gade w la. Wi, avèk, se Bondye ki voye m pèsonèl, ke Jezikri pa t ka vin sou latè vivan, li pran mwen, li voye m pou fè m aksyon pou pèp ayisyen, pa pèp ayisyen sèlman, fè m tout tan gen yon aksyon, gen yon bagay pou m fè, pou m regle lavi yon moun, pou m fè lavi moun nan. M di Bondye mèsi chak jou, chak jou, chak jou, paske avèk aksyon mwen, tout moun konnen m. Tout moun konnen m. Malgre gen moun k ap fè jalouzi, men kanmenm, li ap toujou ansanm avèk mwen. M di tout moun k ap tande, otan yo ka swiv Bondye, sa Bondye ba yo fè, fè l. Paske sa se gwo aksyon li ye. Se pa yon bagay ki senp li ye. M di Bondye mèsi. Mèsi pou rankont nou e ke n ap toujou viv. Trè byen. Alò, m konnen ke nou menm Ayisyen, nou trè fyè dèske nou se Ayisyen. Men ane 2026 lan, m santi ke gen yon van despwa k ap soufle sou Ayiti. Li kòmanse nan kalifikasyon seleksyon an nan Koup di Mond, pou Koup di Mond. Anplis, gen tout lòt jèn ki pati ale aleksteryè k al fè dè eksplwa. Ou menm k ap swiv kòm ene, k ap swiv jan de bagay sa yo, jan de siksè sa yo k ap fèt kounye a nan kominote ayisyèn nan, kisa sa vle di pou ou? Yo pa, e pa tout moun ki gen menm panse, se pa tout moun ki gen menm aksyon pou yo fè. Gen moun se enterè pèsonèl yo sèlman yo konnen. Men yo pa konnen jeneral. Tandiske mwen menm, lò te gen aksyon, premye aksyon m te fè a, se te pou sida, se mwen menm yo te, lò m wè sa, m di non, nou, pèp ayisyen, nou se moun ki vrèman kapab, pou Bondye, m fè aksyon an. Epi m reyisi, Bondye avèk mwen, m fè m reyisi. Pèsonaj mwen yo k ap fè lajounen yon kote a, chak jou a, Bondye voye mwen, paske lè sa te gen yon reyinyon, Tout lòt moun di sa yo bezwen, mwen se sa, yo mande m sa m ta panse pou pèp ayisyen. M pale de pèsonaj yo. Epi y apwouve m menm lè a. Yo mete. Ou wè li? Sa vle di ke se pa mwen pou kont mwen ki la. Gen yon moun avèk mwen ki rele Bondye, Pè Etènèl, Jezikri. Se yo menm. M di nou tout k ap tande m la, tanpri swiv Bondye nan tout sa l ap ban n fè. Sa se mesaj la, nou di mèsi bokou. N ap nan parad la ansanm avè w. Nou swete ke nou rankontre ankò. Kenbe la pa lage. Bon, ou son nèg, m poko konnen si m ap kite w mache nan bagay la, m ka arete w. Tande non, avan w arete m nan non, di m sa k ap fèt la non, paske m wè anpil moun gonfle sou li la, sa k gen bò isi a la? Se konsa l toujou ye chak prè de 24 an depi HAU, Haitian American United States, toujou make sure ke nou fè parad sa a, nou òganize parad la. Depi 24 an m la, dè le premye jou jiska kounye a. E m panse ke lè sa m te jèn. Kounye a la, e pa menm bagay. Gen 73 an. Wi, gras a gras a Dye. Epi nou panse ke jan ou wè l la la, ou anbyans lan, ou gade sa se Pathfinder. Ok, you see? Ok, ok. Kòman yo rele gwoup sa yo? Sa se gwoup Salem. Gwoup Salem. Pathfinder, Pathfinder Salem. Ok. Nou genyen sekirite Salem yo tou ki la. Ok, mwen wè la. Epi w ap gade pou wè Ewo de Endepandans yo, avèk Junior Busseret ki nan tèt yo, ki nan tèt yo. Epi nou genyen polisye yo, tou dabò se yo k pral devan avèk motosiklèt yo. Epi tout chèf yo la, yo pral vini. E tout chèf yo menm ou bare kamera wi. Oh wi. Ariel. Tout chèf yo, tout chèf yo menm, eli yo, pral mache devan. Bò kote ewo yo. Pral devan? Yep, yo pral mache kote ewo yo. Se la pou al pran, e la pou al kanpe pou ka pran depa la. Ok. Epi, pral gen vis gouvènè a, k ap la, majistra a toujou vini, ap gen yon seri de lòt eli k ap, ki pral devan. Kou yo vini, mach la pral kòmanse. Ok. Egal polisye yo pral vini, etsetera, avèk motosiklèt yo. Egal, an gwo se konsa. Mwen panse ke travay la, se yon travay ki la depi 24 è kòm nou di, e n ap kenbe, n ap kenbe, n ap gade pou wè kòman sa va ye, e kontinye kenbe travay la, paske jèn yo bezwen, adilt yo bezwen, se Ayisyen an gwo ki bezwen. E n ap pwofite pou nou di moun yo tou, nou genyen e Frandy Pierrot k ap nan tawonn nan, nan mwad me a. Pou eritaj ayisyen mwad me a, Frandy Pierrot ap nan zòn nan. L ap nan Nouvèl Orizon. L ap nan Nouvèl Orizon? Ah, kòman? Breaking news! L ap fè 2 jou, l ap fè 2 jou, n ap bat. Misye gen randevou avèk gouvènè a. Misye gen randevou avèk gouvènè a, n ap bat pou nou met men sou li, misye ap vin nan 26, li prale 27. Ok. Se ke n ap bat pou nou gentan kenbe, pou nou fè tout efò pou nou wè si nou pran l, mennen l nan Nouvèl Orizon pou nou kapab bay flash dènyè è. E konsa Nouvèl Orizon ye. Èske w konprann? Avèk mas medya. Yes, sir. Dènye nouvèl la e nou pou bay li. Bon bagay. Mèsi Gital pou bon travay ou, mèsi Gital pou travay k ap fèt avèk pitit ou, tout rès fanmi an k ap fè good job. Bon bagay, kenbe la. Ou nan Nouvèl Orizon. M ap swiv tras ou. Ebyen ok, kaptenn, kenbe la.